Batatis ki sot a pye. Se Batatis? Yeah. Se Batatis l ap pran enjenyè. Sou bat, bon, ki al mande sa, sou. Men se Batatis, pa la pran malad ankò. Oh! Sa e, omwen sa m verite, 100%. Pa la pran malad, sou Batatis. Sa k fè sa? Wout nou t ap diferan nèt. Sa k fè wout nou kontre? Nou, paske m te vin bay, m nan bay mizik, mwen tounen Ayiti. Nou a rekonekte. Ou pa ki sou moun. Lè mwen tounen Ayiti, nou te gentan kite. M kwè sa. Yeah, nou kite n tounen. M pa kwè premye fwa nou kite. Non. So si m pa t retounen, m ta pral ay ret lòt bò a, m ta pral Meksik. Tande, ou pa t ap jwenn avè l. Ou pa t ap, lè mwen ale, m ta pral, on Spanish, Kelly, de pitit. Bon, Batis nan prizon, li pa twò ta non. On bagay jan Kelly de pitit. M te di m te ka marye avèk yon nèg blan, atò konsa m te prale lan Harvard, nou pa janm konn kote m t ap ye. Nou pa konn kote w ap ye, nou pa konn kote w ye. Oh, Jezi! M te ka gon nèg blan avèk de pitit tou. M te ka lan bèl ti kay mwen ap drive ti Tesla mwen. Se kounye a, gade eta mwen. Kounye a la, oh, Jezi! Lavi. Lè Ann ap pale, fòk wè se ke l ap gade a. Seriously. Ann pa serye? I'm dead serious. But m pa konnen. M konnen lavi m te fèt pou m te marye a yon nèg blan pou m te gen de pitit. Yon ti fi, yon ti gason. Mwen de Batista. Pou sa Batista te kenbe m, li konnen l pa t bezwen m. Mwen kenbe madanm nan la, mezanmi, men pòt ou la devan ou ka pran lari. Bon, tout nèg ki dwa ban mwen yon nèg blan. Mwen m ki dwa mwen avèk. A kiyès ou te renmen? Pale wi Batista, a kiyès ou te renmen? A pa bouch ou konnen. Non, kòman responsabilite w? A pa ki sou moun mesye. Oh. Ou pa moun non. M te renmen avèk panyòl, m te renmen avèk afriken. Baki. Ou te renmen avèk panyòl? Wi. Pako. Premye nan lè w te nan ti high school la. It doesn't matter. Premye mennaj mwen te panyòl. Premye mennaj ou te afriken ki te lèd anpil la? Non, premye mennaj mwen te panyòl. Sou moun. Premye mennaj mwen. Premye mennaj mwen te panyòl, dezyèm mennaj mwen te afriken. Leonie pa janm pale w de nèg sa. Li pa t lèd, bouch li ki te long sèlman. Nèg la pou te rele Adjou. Oh my God, li te rele Ayoub. Jesus. Anyway, li te bèl ti gason. Li pa t lèd. I mean, Afriken yo just gen, yo just gen gwo koulè. Li vin pote m, vin pote m ban mwen. Aprè lè l te fin fè bèk la? Wi, li vin, m pran pòz m pa wè l, kounye a l vin sou mwen. Kounye a la, apre sa, nan pale, moun ap mande l èske l pral nan yon kan, yon jounen ki te genyen, li di m non, li pa prale, epi lè n prale, li menm rale telefòn li, li ban m nimewo l. E pa vre non. Se ou ki te ban m nimewo nan vye telefòn. Ok, poukisa m te ba w nimewo a, Batista? Poukisa m te ba w nimewo a? Paske poutèt zanno a m te ba w nimewo a. On zanno, m pa konn pou kiyès zanno, ou ban m on zanno, m met zanno. Apre sa w di m zanno e pou ou, zanno pèdi, ou ban m nimewo, ou di m w ap achte zanno a ban mwen, m di konsa ban m nimewo pou m make sure w achte zanno a. Bon, m pa t pran nimewo a poutèt kan. M pa t gen okenn bagay. E poutèt zanno a, m te pran nimewo a sou moun. Men apre sa. Aha, apre sa? Tout sa w wè Ann ba w istwa sa, istwa a lanvè nèt, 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 nèt. Apre sa nan, nan, li vin ban m nimewo a. M poko rive lakakay mwen. Telefòn mwen bleng bleng, kiyès ki rele m Ann? M sezi, m di poukisa? That's true, that part is true. Ou mande w si w te ka achte zanno a? Wi! M mande, e pa kesyon sa m te poze w? Kounye a di konsa, oh m fenk rive men I promise m ap achte zanno a ba w dadadada. M fèk fin pale a yon moun nan a midi. M te rele l, li te gentan wè. Lè sa e lan fènwa li te pale avè m m pa t ko wè bote ti gason an. Nan fènwa. Non, m ap di konsa lòt lè m te ba w bèk la e lan fènwa w te pale avè m. M pa t menm sonje m te ba w bèk sa menm. Paske m te konn ba anpil moun bèk. E apre w vin di m te ba w bèk la. Men lè m te vin wè l bèl ti gason e lè w te vin jwe an bagay lè jounen koulè a, lè w te vin jwe nan klas la. E lè sa m di, oh, ok, ti grenn sa pa mal non. E lè sa, m wè l se yon bèl ti gason vre. Kounye a w di konsa, ou di konsa kounye a la m pral lage nan mouda. Exactly. But avan sa, Men, Ann te yon bèl bon, w te gen mennaj lan ki sa w te. Ann te bèl timoun, men m pa t renmen Ann. Ou pa t renmen Ann? M pa t renmen frekantasyon Ann. Se kòmsi w te yon timoun ki fou, depi w konnen yo fou, Ann te fou an, lè m di w fou. fou non, li konnen l te bèl. Wi, Anne te fou, lè m di w fou, e kòmsi Anne se moun e kòmsi li pa t kè de anyen. Ou konprann lè m di w li pa t kè de anyen. Anne e kòmsi li te kòmanse kreye yon vye repitasyon. Pou sa yo te voye l Ayiti? Li te kòmanse kreye yon vye repitasyon.